Pastè Serge. Ah, bonswa. Pastè Serge, jodi a ou lan Celestin Vidéo. Ki rezon ki mennen w lan Celestin Vidéo? Bon, nou nan Celestin Vidéo jodi a, e avan tou nou salye tout zanmi telespektatè avèk telespektatris a la glwa de Dye. E ou konnen evanjelis Pierre gen yon travay ekstraòdinè l ap fè enpe patou, d'une façon spéciale Ayiti. E ane sa a, li te gen pwojè pou l te antre pa bò isi, e jis pou l te ka vini vizite pèp la pa bò isi, epi pou nou te ka manje ansanm e bwè ansanm a la glwa de Dye. Pastè Serge, kòman w konsevwa rantre nou lakay ou jodi a, nan legliz kote w ye a? Bon, etan frè e sè, e nou konnen nou reyèlman akeyi sa a de bra, nou apresye sa, nou kontan sa anpil, paske kan frè e sè yo rankontre pou manje ansanm, bwè ansanm, pale ansanm, sa reyèlman fè plezi. Se yon kokenn chenn jwa ki nan kè nou e nou konseye ou la fason don w konn ede evanjelis Pierre pou l kapab fè kèlke travay, pou l kapab ede kèk moun, epi ou kapab toujou kontinye fè sa a la glwa de Dye. Si w ta vle mande pèp la, pèp kote n ap viv la nan Connecticut, kisa w ta di pèp sa? Si? Si w ta vle pale avèk pèp sa, ou ta vle mande l yon èd, kisa w ta di pèp la? Bon, si m ta vle mande pèp la yon èd, nou gen, nou cha bezwen, si w kapab gade la, nan lokal sa nou ye a la, anlè tòl sa la, se yon kote k koule anpil, si lapli tonbe kounye a la, pa gen yonn nan nou menm k ap la, nou tout ap mouri paske lapli ap kraze nou. Lokal la twò piti, nou gen yon tèren ki dèyè a la, nou bezwen achte l pou anviwon 50 000 dola ameriken, nou bezwen achte li, egal tèren sa a, se yonn nan big deal, se yonn nan pi gwo pwoblèm nou genyen, nou bezwen adore Bondye, nou bezwen kouri loure Bondye, men objektif nou se tèren sa yo, lòt moun prèske achte li, men nou bezwen 50 000 dola ameriken pou nou achte tèren sa. Sa se objektif pa nou sa. Se li menm ki pi gwo pwoblèm nan tèt nou tout ki la, se tèren an. Alò, Alò sa vle di tout manm ou te kapab ede mwen, tout moun nan legliz de Dye, tout moun lòt legliz yo, si yo ta vle ede ou, menm si yo pa ba w 50 000 dola, men yo ta kapab ede w. Wi, si legliz yo te ka ede nou achte tèren an, nou t ap santi nou kontan. Nou t ap santi nou kontan. Epi ou t ap wè kote nou t ap bay Bondye glwa sou tèren sa a, lwanj sou tèren sa a. Kenpòt moun ki kapab ede nou, se Misyon Église de Dieu des Saints de Bérée, epi ki sitiye a Kafou, avenue Christophe Chanel Boulanger, riyèl Lapè, nimewo 3. E telefòn nou, ou kapab jwenn nou, m pa konnen si posib pou m bay sa. E telefòn pa nou se 3 462. Ou ka kontakte 3 462 37 49, se pastè Serge. 3 460 89 58, se madan pastè Serge. 3 423 01 52, se pou dyak Maxon. 3 429 38 61, se pou predikatè la, Pierre Reynold Exantus. Dizon m ba w 2 nan manm komite yo, epi avèk madanm ou, ou ka kontakte kenpòt nan nou menm, epi sa ap toujou ale yon fason ki nòmal. Pastè Serge, se yon plezi pou Celestin Vidéo te genyen w avèk li. Mèsi Celestin Vidéo, ke Bondye kapab beni w, nou ankouraje w nan travay w ap fè a, e ke Bondye li kapab beni chak grenn moun ki pral kontribye nan travay sa d'une façon spéciale, tèren nou vle achte a. Bondye beni w. Mèsi. Nou wè plat yo, nou wè plat to go yo. Nou wè plat to go yo, wè. Men plat to go yo. Tande. Chak moun pral jwenn yon plat to go, men yo. Chak moun pral jwenn yon plat to go pou yo manje. Sa yo pa ko al nan plat. Si yo te jwenn yon bèl tab, yo ta mete manje yo sou plat to go yo sou yon tab. Yo ba yo, yo manke ijyèn men. Ou pa jwenn manman w tete grann. Y ap manyen lè non sèlman l ap manyen, men li kounye a kisa m pral bay lakay, lakay, kisa m pral fè lakay? N ap wè kounye a alò. Men antouka, alò ou wè m pito vin legliz. Ou pa t konn sa k ap fèt la. M pa t bay anons, m pa t di anyen. Bondye beni w, m pa t di anyen paske m konnen si m te di sa, tout studio tòl la te ka gen moun ladan l si m te ka pran moun. Lapè Bondye avè w, egal pa la, men kounye a Bondye ede w, ou vini, e pandan w vini an, epi w jwenn yon bagay. Gade, kòmanse. Ey. Gade, vèsè manje yo ka bay. Sèvi moun sa, sèvi bò isi. Sèvi yon sèl kote. Sèvi yon sèl bò. Nou pa bay timoun yo non, timoun yo gen pla pa yo apa. Wi, sè Etienne ban mwen yon ti volim nan mizik sa la. Glwa a Dye. Mèsi tout moun k ap Nou wè chak moun avèk plat yo nan men yo. Konte, frè derape, li prèske menm kote avèk frè Michael. Fè derape wi. Pa pran de sèlman, li gen dwa pran twa, pran yon sèl. Ay nou pa ba yo. Gade non, bay nan de, de pa. Bay nan bò isit, bò isit, bò isit, bay an paralèl. Epi tou fè isit mwen tou, mizisyen yo. Si w ka pote manje mizik, vini, vini, vini ak ti Se gras a ou Senyè. Se gras a nou donatè yo moun sa yo ap manje la. E talè nou pral wè. Se gras a nou. Bondye ap ba w gras li, l ap ba w benediksyon. Chak mwa ti sa w genyen an, met ban mwen ni pou m ka voye ba yo an Ayiti. 1 dola, 2 dola, kontribye ansanm pou nou kapab fè travay la. Ou bezwen tann se lè ou gen 100 dola, 50 dola, non, 2 dola, 3 dola, 5 dola. Rele frè Celestin. Mèsi wi frè Joe. Frè Joe son moun ki ou wè travay la epi li te gen pou l ede l pa menm konnen m menm premyè fwa l konnen m mèsi frè Joe Bondye a beni w rele m ankò chak mwa rele m frè e sè lè wè m al nan legliz yo pa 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 okipe anyen mèt gen 50 santim pa bezwen pase bwat la kote w paske bon samariten pa gen la relijyon. Help this program because a good Samaritan has no religion. Haitian people need your help. When you could contribute for people, poor people, you will receive the blessing of God. Do you want to receive the blessing of God? Help. Yes. Help. Nou wè menm an Ayiti kòman ti bòb popilè. Se pa mwen ki met mizik la non, se legliz la ki met mizik la. Samdi 15 nou te oditoryòm, nou gen rès bagay n ap monte oditoryòm toujou wi, men nou bon manje a devan. Men jodi 16 la, nou lan legliz dè Sen de Bere a Kafou. Nou tande sa pastè a di 50 mil dola pou l ta achte yon teren, plis yon lòt kay ki sou kote l la pou l te kapab agrandi legliz la. Èske si w ka ede l, Bondye p ap beni w? Wi, ede l. E mwen depi èd la pase lan men m, m ap voye l bay, bay, ba li. M gen dwa di w se ou menm wi isit ki t achte teren sa pou li pandan m te fèk kòmanse. M te voye yon premye 600 dola ba li. Lè sa l te kontan. M pa konnen si videyo sa te la m ta m ta m ta pase l pou ta wè. Yon ti pitit 5 an l te gen ap ede l bote bote wòch pou l te kapab debleye teren an. E teren an kounye a l vin fè yon legliz ladan li. Se èd ou. Tanpri souple, m sipliye nou, ede m non pou m ka ede l tou pou l ka achte teren an pou legliz la ka agrandi. Paske li pa li pa ta bezwen yon lòt moun vin pran teren an dèyè do li. Gen 50 mil dola, nou pa p ba l 50 mil dola non. Men si chak mwa Nou ta ba l yon 200, 300 dola. Oh, Bondye t ap pran plezi nan nou menm. Amèn. Ou menm ki manm legliz de Dye, ou menm ki manm legliz batist, ou menm ki nan kò de Kris, m konnen se 3 kongregasyon sa yo k ap ede. Ou menm ki katolik, m konnen e pèp katolik la yo ede moun anpil. Sa k fè nou pa adone nou a sistèm relijyon? Kèlkeswa kote ou wè tep la, Miami m voye tep la ba ou, e Chicago, Colorado, menm si l kolora fas, kolora vant, kolora sou kote, ede nou. Paske lè w ede yon kongregasyon pran pye, se pa kongregasyon pou w wè non. Gade Jezi, ou sove yon nanm. Se pa vre sè Celestin? Ki bèl bagay, gade chak timoun avèk yon plat manje nan men yo. Amèn wi, beni swa Letènèl. Oh Jezi! Oh ki bon pèp nou genyen nan Connecticut. Menm moun Miami rele nou, nou gon frè ki pat ka voye ba nou, li voye yon 20 dola ba nou jis Ayiti. Nou gon pastè k voye yon 75 dola ba nou jis Ayiti. Oh! Mèsi wi pastè. Jis Ayiti, li fè Fekyè gentan ale, m pat, li rele sè Fekyè. Li voye 75 dola ba nou. La pou la nou ba yon moun 5 dola sou kès la. Ah wè, ou konprann m pa t ap manje. Gade bouch sè Fekyè ap woule. Kon yon toupi k ap woule. Wap! M ap louwe, m ap manje mwen menm. Gad je frè Celestin, adwat agoch. Bouch li tounen toupi. Mwen menm m ap manje. M ap louwe, m ap manje. Men pastè a. Pastè a vin pran yon de kiyè tou. Pou l montre nou se tout bagay. Amèn, pastè. Amèn. Ou wè inite kretyèn nan? Sa se yon lòt pastè tou wi. Yon lòt pastè tou wi sa.